Nou la pou yon lòt videyo reyaksyon. Jan nou pral gade ansanm avè m nan la, nou pral reyaksyone videyo bourik de latalay mache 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 cha. Mache, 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 mache cha. Mache, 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 mache cha. Yo konn wè bout videyo sa yo sou TikTok lè nèg yo ap fè yo. Yo gon jan yo mete kamera epi lè moun ap mache. So, se yon bagay ki vrèman bèl jan nèg yo pran ang yo. Epi ann gade pou n wè sa Bourik remèt nan mizik la pase si se li ki fè l nou t ap tann li si l ba l ti bout refren sa. Mwen m ap swiv. Mache cha, mache cha, mache cha, mache cha. Ok, ou renmen pwason, al peche pwason. Ou renmen pwason, netwaye pwason. Ou renmen pwason, al peche pwason. Sa vle di, Bourik di mache cha, mache, mache cha. Kounye a la misye rantre avan w. Li rantre, ou renmen pwason, netwaye pwason. Bourik, yo, Bourik funny, man. Lè w pa tann nan yon mizik, ou konnen Bourik pral fè yon bagay serye, mesye. Misye voye, misye fè koze pa l nan mizik la, ann swiv toujou. Ou renmen pwason, netwaye pwason, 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 pwason. Woy, woy. Fanm nan di fò m fè acha, men l bliye si m ap vin acha. Li di fò mwen achte glòs, fò m pote poud, fò m vin afa. Li di li rete fè mat, lè m moute l sanble on pil a a. En en bourik. Nan mizik sa mwen menm, sèl lan mache, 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 mache cha. Mwen m te gentan wè mizik la, m di a, genlè sa ap vini, genlè sa on bonm. Pase jan m wè nèg yo kòmanse ap fè challenge sou mizik la, m di a, sa genlè ap prepare, genlè on bon bagay, men bourik, en en. Ou wè vèsyon w ap bay nan mizik la, mwen menm prensipalman m pa renmen l. Antoulèka, ann swiv pi devan pase nou pa konnen. Te cha deyò non. Natacha pran bal cha. Woy, Natacha pran bal cha. Oh, Natacha pran bal cha. Woy, Natacha pran bal cha. Woy, Natacha pran bal cha. Woy, pran bal cha. Kisa ba fanm woy, woy. W ap veye pou l pa twonpe w, l ap veye w pou l ka twonpe w. W ap veye pou l pa twonpe l, l ap veye w pou l ka twonpe w. Èske nou ka pran cha nan cha? Wi. Genlè mizik sa Bourik fè l nan yon tèm pou l trip. Èske w konprann sa vle di a? Li ka annik jwenn yon beat epi li annik fè mizik la. A, ban m pran beat sa pou m trip, pou m bay, men bon mizik bay serye Bourik fè. Genlè Bourik pa pran mizik la o serye vre. Tout bon vre Bourik ou pa pran mizik la o serye. Si w te pran mizik la o serye, m pa kwè sa w t ap pote ba moun. Ok mache cha, ok sa byen rantre men. Anpil moun gentan kontan sa y ap fè challenge sou li. Epi kounya la Bourik, lè m tande mizik la e sa m vin tande. Ou renmen pwason, al peche pwason. Kounya la li tonbe nan sa, li tonbe nan sa. Ah monchè Bourik, w ap mal jwe. Cha nan cha, nèg yo konn manje cha nan cha. Bon m di yo manje cha nan cha. Èske nou ka pran cha nan cha? Wi, nou ka pran cha nan cha. Nèg yo konn manje cha nan cha. Bon m di yo manje cha nan cha. Fanm yo ganban bosalini, nou menm nou vin bosaline. Fanm yo ganban bosaline, nou menm nou vin bosaline. Misye pa pran mizik la o serye menm non. Misye fè just mizik la l annik fè l pou l trip men e pa yon bagay li pran o serye menm. Mwen franchman m vin fè videyo reyaksyon sa men m te panse se yon bagay Bourik t ap pran o serye. Franchman mesye. Sa vle di misye vin pran beat la, li fè yo mete kamera sou li, li fè videyo a, l ale, mesye oh. Sa vle di Bourik, sa ou remèt nan yon mizik vre mesye. Bosaline l. Sa rive, sa rive, yo Kenzi Loco, yo 114, wa, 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 wa. Pito misye te pran mizik ki te di Leo, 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 ha, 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 ha. Mwen pito e sa Bourik te fè. Bourik pran yon bagay mesye, yo pa anyen ki serye Bourik di nan mizik la. E just yon bagay pou trip. Yo naika. Yo cash. Ok. Wa. Yo mesye fini mizik sa tande yo. Flecha gang sa s on lòt game. Lil Douk pran ti challenge sa pou li nèt. LP a pran challenge lan pou li nèt. Yo mesye, e kòmsi nou fini mizik sa. Antoulèka, Bourik de Latalay, mèsi pou videyo a. Mèsi pou mizik la tou. Bourik, franchman, e s on nèg m swiv anpil. M renmen tande mizik ou. Ou pa remèt mwen anyen nan mizik sa, frè m. Sèl nan ti bout mache cha, mache cha, mache cha. Sèl nan ti bout sa m wè ki yon moun pasab, ou konprann. Apre sa, m panse ou ta pral vin avè yon rim, ou t al fè de twa ba, bagay nòmal Bourik, sensèman, e m pa renmen mizik la. Èske ou konprann? Se yon moun m swiv, m abòne, m swiv, m tande tout mizik. E gen mizik m tande, yo rèd menn, èske ou konprann? Antoulèka, se opinyon pa m m te pote nan videyo reyaksyon sa. Pa bliye abòne epi pataje, kòmante, di m sa w panse de mizik la Mache Cha. M ap tann nou pou yon lòt videyo. San Limit Show, nou pale de sa nou vle, anyen pa limite nou.